Dayè li tèlman vrè, lè m kòmanse, lè m kòmanse travay depi sou tranbleman de tè. Dayè, m se yon moun k ap travay pou Ayiti depi lontan. M te kòmanse depi tranbleman de tè 2010. Lè m 2010 rive, m sonje alepòk, m te ka nan 18 an, te vin genyen, te vin genyen yon òganizasyon Gwadloup ki te voye chèche m, paske ou konnen m te fenk chanpyon Gwadloup, aprè tranbleman de tè a yo voye chèche m ak tout fanmi m pou m vini Gwadloup pou m kontinye lekòl. M te di yo ke li enpòtan pou mwen pou m nan peyi a, paske se jèn bò lakay mwen, yo te vote m nan Digicel Stars, yo kwè nan mwen, alepòk tout peyi a pa t konnen travay ke m te fè, men si yon moun te rete nan zòn bò lakay mwen Dèlma 31, mwen te make sure m al Gwadloup, m fè 2 semèn, m al chèche byen, m al chèche èd pou m ka vin ede lakay mwen. Lè m tounen, mwen make sure, mwen gen yon tonton m ki te Marines alepòk, ki te nan Army, mwen rele l, li te rantre l avèk anpil sòlda ameriken, mwen chèche konn tout sa moun nan zòn nan bezwen, yo te bezwen tant, yo te bezwen manje, mwen chèche tout bagay sa yo pou m kapab separe. Se yon bagay ke m ap fè depi lontan, se yon bagay ke m renmen fè, se yon bagay ke m aprann fè legliz. Paske lè m te legliz, m te advantis, se te yon eklerè mwen te ye. Lè w eklerè oubyen avantirye, si yon moun advantis yo konnen sa m ap di a. Yo aprann ou pou w kapab sèvi patri w. Yo aprann ou pou w kapab sèvi moun ki nan bezwen. Lè w gen, lè w gen 10 nan men w, li pi bon, w ap santi w pi byen lè w pataje 3 a 5, ou kenbe ti moso 5 lan nan men w. Lè sa, si tout moun ap manje ansanm, menm ke vant nou tout pa plen, Men jis paske nou konnen ke nou tout pap mouri grangou, lè sa nap nap gen plis kè kontan pou nou viv. E li pi enpòtan tou, lè on moun ou konn viv ak moun. Se sa mwen aprann. Vin on politisyen pap ede m. Vin al poze kandida pap ede m. Paske as soon ke m poze kandida, m pral pèdi. Gen anpil moun ki renmen m jodi a pap renmen m ankò. M pral di w sa sensèman. Paske lè w poze kandida, ou genyen de bagay, gen de mach ou oblije swiv. M pral oblije swiv on konstitisyon, gen de bagay m pap ka di, gen de bagay m pap ka fè. Mwen m panse mwen pi mye plase kounye an. Se menm jan, lè tranbleman de tè te fèt Okay la, mwen kanpe, m kòmanse ap rele moun, m ap di moun ede m tanpri, m pa gen ase kòb, ede m pou m voye manje. On prezidan gen dwa pa ka fè tout bagay sa yo, malgre yo ba l èd yo, yo gen dwa di l, men kijan pou separe èd yo. Men si se ou menm ki chèche ak ti mwayen, ti fèb mwayen ke w genyen, epi w ap ede pou byennèt sosyal, w ap ede pou tout moun viv byen, li mye. Mwen menm sa ki pi enpòtan pou mwen, se wè tout moun ka viv. M konnen tout moun p ap janm ka rich, tout moun p ap janm ka 100% e ak kè kontan. Lavi a t ap san sans, lavi a t ap manke sans, men mwen menm ti tan m ap fè, m ap viv la, toutotan m ka chèche, toutotan m ka ede, mwen menm mwen kwè tèt mwen, se pou sa m la. Mwen la pou m ede, pou m kapab ede moun gen yon ti kè kontan. Se sa ki pi enpòtan pou mwen. Se pa pouvwa. Mèsi anpil. Pawòl ou yo gen pwisans, yo gen vi, yo gen vi ladan yo. E sa k fè m ap gad kòmantè yo la, e m wè, bon, m wè gen anpil moun, bon, m te gentan wè l deja, so m pa vle fè pleyonas la, gen anpil moun ki renmen w. Kesyon m ap poze, kòman, ki kote ou swete, ki rezilta kanal sa, kòman, ki rezilta kanal sa ou panse nan petèt 5 an oubyen 10 an aprè? Kanal sa nan 5 an oubyen 10 an aprè, li pral ede agrikilti, li pral ede pwodiksyon lokal la. Paske, e se youn nan rezon ki fè m panse li enpòtan pou nou tout nan chak zòn nou ye, pou nou kòmanse debouche sous yo, kòmanse plante. Paske on peyi ki gen pwoblèm manje, ou pa ka ale lwen avèk on pèp ki grangou. Depi moun nan grangou, l ap toujou, diyite l ap vann diyite l pou on plat manje paske vant plen, vant plen, kòman w konn di mo a, vant grangou pa jwe. Si moun nan grangou, ou pa ka di l ke pou l ap kenbe tout lajounen. Moun nan gen dwa kenbe pou on jou, 2 jou, 3 jou, 5 jou, men dizyèm jou a, fò w konnen ke l ap bay lage a paske l grangou. Kanal sa a, jan w wè l la, se yon kanal ki pral ede nou pou nou kapab wouze, pou nou kapab gen plant, pou nou kapab plante, agrikilti l pral ede agrikilti peyi a. E m panse ke se nan tout zòn, se pou nou tout mete men ansanm nan chak kote nou sòti, se pou nou kòmanse plante, chak sa nou manje, plante yo. 5 an, 10 an, menm ke se pa nou menm ki jwi yo, men jenerasyon k ap vini an, n ap kite yon pawòl nan bouch yo, n ap kite yo konnen ke jenerasyon pa nou an te travay pou yo, nou te panse pou yo, e sesi, Menm ke sa pa t bon pou nou, menm ke jenerasyon avan nou yo te echwe, men nou menm nou pa echwe. Sa ki pi enpòtan, se nou menm ki pou travay pou nou kite on bagay pou timoun k ap vini yo. Bon, petèt ke gen moun ki anvi poze kèlke kesyon oubyen ki anvi patisipe ansanm avè w tou. M pa ka pran tout tan pou kont mwen non. E w ap oblije yon lòt moun oubyen. Antouka, m te byen kontan fè ti pale avè w. M swete ke ou menm, ou mete sa w kapab nan kanal la. Epi se yon bagay mwen di tou, li enpòtan, menm ke se pa lajan nou genyen, menm ke se pa lajan w bay, li enpòtan ke nou kanpe ale wè bòs yo nan kanal la. Li enpòtan. Al montre yo ke nou konprann travay yo, nou renmen travay yo, nou apresye yo. Sa enpòtan. Si se ti apèl, ti videyo, ou konn sa n ap fè? Fè ti videyo. Mwen, m ap reposte yo sou paj mwen. Fè ti videyo pou nou remèsye bòs yo. Si w ap viv Ozetazini, ou ka fè yon videyo di, mwen menm, mwen se Annie Alerte, m ap viv Ozetazini, mwen se Ayisyen, mwen renmen travay k ap fèt la. Bèl ide, bèl ide. Bèl ide, bèl ide, super. Menm si m pa ka vini fizikman, men mantalman, mwen avèk nou. Ayiti se peyi m, bòs yo se ewo m. An nou fè ti videyo sa yo, m ap pataje yo sou tout paj mwen. An nou, paske bòs yo ap wè yo. Yo di m ke yo toujou ap gade paj mwen. An nou fè ti videyo sa yo, an nou pwouve yo ke nou renmen DJ Holly, nou renmen travay y ap fè a e ke nou kanpe avè yo nan travay y ap fè a. Si Ayiti jounen jodi a sèl espwa pou l te gen, pou l te libere, se te pou te vin prezidan, ou pa t ap sakrifye w pou sa ou menm? M pa gen pwoblèm pou m sakrifye m pou Ayiti non, paske jan m te di a, fòk gon moun ki sa, revolisyon pa fèt san san, revolisyon pa fèt san sakrifis. M pa gen kenn pwoblèm, men fòk mwen ta wè ke sa k ap fèt la, l ap sèvi peyi a pou tout bon. Fòk mwen ta wè ke foure m ap foure kò m nan bagay ke m pa t anvi a, se yon bagay k ap ka ede peyi a avanse tout bon. Depi l ka ede peyi a avanse, tout mwen menm ladan l. M pa gen pwoblèm. Dayè, se yè swa mwen retounen, m tounen nan studio, m al rekòmanse albòm mwen. M te, toutotan m potko te jwenn yon jan. Kòm mwen jwenn yon konpayi kounye an ki ban m manje pou 3 mwa pou bòs yo, m gen plis lapè, m chita kounye an m tounen nan studio. Men avan, toutotan m pa t jwenn yon jan pou m te bay bòs yo manje chak jou, m pa t ap tounen nan studio. Kounye an kòm mwen jwenn li, m tounen nan studio. Men avan m pa t ap tounen nan studio. M gen yon pati mayo. M gen yon pati mayo ke mwen fè, mayo kepi KPK. M pral lage link lan sou tout paj mwen. Mwen vle tout jèn, tout moun, s on mouvman. Wè kòb sa, m depanse kòb mwen, mwen fè mayo. Mwen vle remèsye Ti Paul Demesmin ki al fè mayo, ki depanse kòb pou mwen pou fè mayo pou mwen. Mayo sa yo, mwen fè yo, se pou m kapab vann. Chak mayo sa yo, kòb sa yo, nou pral envesti l nan agwonomis nou genyen anba a. M vle pou nou fè fon pa nou. M pa vle nou tann leta ankò. M pa vle nou nan mache mande lòt peyi. M vle avèk ti mwayen ke nou genyen, ke nou kapab itilize pou n ede peyi a soti kote l ye a. Mayo sa yo, kepi sa yo m pral vann nan. Tout kòb la, m ap mete l la. M pral jwenn avèk de moun ki travay nan agrikilti Ayiti pou nou wè kijan nou ka ede peyi sa avanse. M ta pral di w sa wi, paske pou moun ki pa t konprann yo, jounen jodi a m aprann konprann, lè defen prezidan te di ke n ap bezwen moun yo, n ap bezwen dlo a, epi n ap bezwen solèy yo. Jounen jodi a la, e sa k fè m te poze w kesyon an, men n pral gen dlo a, èske n pral jwenn moun yo? Èske moun yo pral toujou fè sa y ap fè a la volontèman, byen ke l pa volontè ankò? Ban m di w frè m, mwen menm kwè pandan m al Ayiti a la m tèlman gentan fè travay, mwen chita avèk Rabèl, m pa nan politik, mwen chita avèk anpil prèt, des prêtres au Cap Haïtien ki deside yo pare pou ede m. Yo pare pou ede m al rankontre avèk des moun an Ewòp, des moun ki t vle ede nan agrikilti. Mwen deside tèt mwen, mwen menm m pa minis agrikilti, m pa prezidan, men mwen kòm mwen te leve m te wè se agrikilti ki te bay moun lakay mwen manje, mwen deside pou m envesti tout tèt mwen nan agrikilti peyi sa. Fin fè kanal, kounya nou pral bezwen, nou pral bezwen pou nou plante, pou nou prepare tè yo. Nou pral bezwen de agwonomis. Mwen konnen gen anpil de timoun ki etidye agwonomi Sendomeng, ki di yo pare pou yo tounen vin viv Ayiti. Men pou yo tounen vin viv Ayiti, fò at least nou gen yon estrikti ki chita pou yo. E se pou sa, mwen travay mayo sa yo. M ap fè e m ap chèche èd tou timoun. M ap mande, m pa bezwen konnen, m p ap mande pou tèt mwen, men m ap mande pou m wè si jenès sa a, si nou menm nou ka kreye yon lòt demen pou Ayiti sa nou vle a. Mwen wè kijan nou kontan paske kanal la fèt la. Chak grenn mayo sa yo. M pral vann chak grenn mayo sa yo 30 dola. M ap vann kepi yo 40 dola. M konnen m ap vann yo yon jan chè, men m oblije vann yo pri sa. Paske se pa kòb pa m. M pa bezwen kòb. Timoun, Bondye beni m deja. M ap viv kounye an, m pa bezwen yon goud moun pou m kapab avanse. Letènèl beni m, Letènèl soti lwen avè m, li beni m. Men kòb sa, kòb mayo sa yo, se de kòb ke mwen vle. M pa vle mande, m pa vle fè GoFundMe, epi pou moun nan annik voye kòb li konsa. M vle at least pou m bay yon bagay an retou. Moun nan konnen li bay 30 dola, 50. 50 dola pou yon mayo, 50 dola pou yon kepi, pou peyi a. Men li konnen tou, avèk kepi sa, li ka mete l nan tèt li, li ka mete mayo a, l fè yon foto, li di mwen menm mwen te patisipe e mwen deja chita avèk yon komite, se tann y ap tann mwen pou nou kapab al chita pou n pale kijan. M prale Marion, m se timoun Opèch. M konn Marion trè byen. M prale Marion. M gen yon zanmi m ki se moun Vèrèt, moun Fon Vèrèt, yo fè anpil chou, anpil, m gentan, li se Ou konn Fon Vèrèt? Ou konn Fon Vèrèt? A yon moun Syòt w ap pale la, e Fon Vèrèt zòn peyi m, m sot Syòt. Wi. So, li konn byen. Li rele Guerdy, m pa konn si w konn lafanmi Milfort nan zòn sa yo. Yo gen anpil jaden. M pale avè l, yo di m, li di m ke li pare deja, li prè pou li ede m. L ap viv Ozetazini, se vre, men li prè pou l ede m. Mwen gen yon lòt zanmi ankò m te rankontre sou Twitter, k ap viv Ozetazini, se nan agrikilti li ye Ozetazini, li prè pou l ede m, pou l kapab avanse avè m ak pwojè a. Pwojè pa m kounye a se agrikilti. M pa gen pwoblèm, m konnen sekirite a difisil ann Ayiti, men an nou kòmanse fè manje nan peyi a, paske. Ok, m gen yon kesyon m t ap poze. Si w t ap voye yon mesaj bay jèn fi de 17, 18, 20 a 30 an, jounen jodi a la, ki ap pase yon, bon, ki ap pase yon move moman la, anba men, paske gen yo di m ke transpò pa vle pran yo. E m tande yo di ke byento ke y ap voye yo vini tou. Bon, m pa konnen si bagay sa se yon bagay ki pale nan wo responsab yo. Men, si w te gen yon mesaj kòmsi w t ap voye bay moun ki Sendomeng kounye a yo, mesye dam yo, jounen jodi a, Sendomeng ap maltrete yo, kisa l t ap ye? Pi gwo konsèy m te ka bay, m pa ka di w kite Sendomeng pou vin lakay, paske m pral trè reyalis avè w. An menm tan, nou konnen ke kesyon sekirite nou an Ayiti toujou pa garanti. Men, si w Sendomeng, ou konn pou ki rezon w Sendomeng, se lekòl w ale, kontinye lekòl, pran lekòl ou o serye paske Ayiti pral bezwen w. Ayiti n ap prepare a la jodi an, se Ayiti pou timoun ki te pran lekòl yo serye jodi a. Se demen si Dye ve Ayiti ap bezwen w. Se lekòl ou ale Sendomeng, kontinye lekòl ou. Pa al nan kont ak moun, yo mande w pou ale nan imigrasyon pou jwenn so chak mwa. Reziyen w, pa gen okenn lòt peyi ki fè l, men yo vle fè nou pou yo vle fè sa pou yo imilye nou. It's ok, n ap pran imilyasyon an. Kontinye lekòl, kontinye met bèt sou nou, paske peyi a pral bezwen nou demen. Peyi n ap prepare a, jan moun TikTok renmen di ann grandi, jan n pral bezwen grandi, nou pral bezwen anpil timoun ki lekòl, ki te lekòl, ki pase lekòl. So rete lekòl, aprann sa w gen pou w aprann, paske peyi a pral bezwen w trè byento. Kòman w wè sa k ap pase a? Kòman w wè sa k ap pase a ou menm? Ou wè se yon bagay kòmsi ke demen si Dye vle nou ka reprann nou ankò komèsyalman ansanm avèk Dominiken oubyen se yon bagay kòmsi ki p ap janm refèt ankò oubyen Non, m pa ka di sa, m pa ka reponn kesyon sa paske jan m di w la gen liy diplomatik ke mwen menm m pa konnen sa yo ye, m pa pale nan sa m pa konnen paske m pa renmen bay manti sou pèsonn, onètete se yon bagay mwen renmen anpil, men pou kounye a mwen panse li nòmal pou nou rete fèmen baryè an paske se yon jan n ap pwouve yo ke si w pa respekte lajan nou, ou pa ka manje lajan nou, ou pa ka ap krache nan figi m pandan m ap ba w ti kòb mwen genyen. M pa gen okenn pwoblèm. Tout sa m mande Sendomeng, tout sa m mande Dominiken se respekte nou kòm on pèp. Respekte nou kòm on pèp ki gen on istwa. Nou la, nou pa pitimi sangadò. Se vre ke nou gen dwa sou jenou nou, men sa pa vle di ke nou fini kòm pèp. Respekte nou kòm moun. Sispann fè kadejak sou nou, sispann bat nou, sispann imilye nou. Mwen m pase Sendomeng avan yè, m wè kijan yo pran, imigrasyon ap pran moun ap boure yo nan machin. Bagay sa yo, dwa de lòm pa janm di anyen ladan yo. Se nou menm ki pou fè yo aprann respekte nou, fè yo konprann ke se nou ki te kreye 1804, nou gen dwa sou jenou nou, men nou pa mouri. Toutan n ap viv toujou, yo oblije respekte nou. Se sa ki enpòtan. Ok, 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 mèsi, mèsi, mèsi anpil. M te satisfè an plen gre a tout repons ou yo. M ap kite zanmi anba a fè yon entèpretasyon. Mèsi. Oh, l ale, l ale wi. Oh l ale, l wè l rete twòp. So m pral reprann li. Ban m reprann. Epi ok, n ap pale byento. Pa gen pwoblèm, mèsi. Ooh timoun humm. Kenson genlè ale. Ok Kenson ale. Wi jan mwen di a li enpòtan ke nou Muller Haiti, Muller Haiti. Banm banm pran Muller Haiti. Bonsoir Muller Haiti. Bonsoir, ça va? Ça va, merci et vous, ça va bien? Ça va très bien. Oui. Ben, m panse zanmi an, malgre li te monopolize emisyon an la, bon, m di emisyon, men m panse li di tout sa m te anvi di, men sof ke m ap di w, Sa w ap fè a bon, ou ka remake depi w kòmanse aktivite sa, ou gen plis enèji sou ou, ou gen plis moun rive sou ou, ou gen plis, ou santi w pi fyè de tèt ou parapò avèk jan w te kòmanse nan vi w. Se vre. E ou vin pi popilè tou, plis moun vin konnen w. E sèl sa m ap di, men, kontinye sou menm lanse a, paske depi w ap fè bagay pozitif, w ap jwenn anpil moun ap rive sou ou. Dayè, se pandan ou fè aktivite sa la, m swiv ou, vin swiv ou. Merci beaucoup, merci. Sou TikTok, sou tout platfòm yo nèt, m vin swiv ou. Kenbe la, pa lage, epi swa fyè de ou menm, e paske mwen menm mwen fyè de ou. Merci beaucoup, m apresye sa. Men, fò m di w ke lè mwen kòmanse avèk koze manje kanal la, se te jis on reflèks. Mwen santi se travay mwen pou m kapab avanse paske li enpòtan de nou menm nou kanpe pou peyi a. Men mèsi anpil paske mwen Ayisyen kanpe avè m, m apresye sa, mèsi. Epi m ap di w, si w ka remake gen anpil lòt atis ki pa rive fè sa w ap fè a la, se paske yo pè sanksyon ou wè ou pran la, se paske yo pè l yo menm. Paske anpil Sanksyon an pa deranje m. Travay w ap fè a, ou pa rann kont de sa, Annie, Annie, ou pa rann kont de travay ke w ap fè a la, sa w ap fè a tèlman pwofon, sa w ap fè a tèlman gran, franchman, e m ba w garanti ou p ap pèdi l. Merci beaucoup. Sanksyon pa deranje m, m pa dominiken, m pa fèt Sendomeng, m pa konn al Sendomeng, m konn pase Sendomeng, m pa moun ki kòmsi konn al pase vakans Sendomeng, mwen rete Sendomeng, e sa pa deranje m menm. Yo fèk, yo mèt te sanksyone m, yo mèt te, yo pa ka retire lanmou ak pasyon ke m gen pou peyi m nan. Yo te mèt ta touye kò a, nanm nan ap toujou ret vivan, menm jan Desalin rete vivan nan kè nou tout jounen jodi a, m ap toujou ret vivan. Ayiti devan alaso, nenpòt jan l ye a. Dakò mon chéri, mwen vrèman fyè de ou, mwen renmen w anpil, n ap kontinye renmen w epi n ap kontinye fè jan Merci beaucoup, c'est un plaisir. Se premye fwa mwen patisipe nan yon live ou ke w ap fè, premye fwa m ap swiv yon live ou, e m ba w garanti se p ap dènye fwa, m ap toujou prezan, pe enpòt m ap travay ou pa, m ap toujou prezan pou m swiv ou. Pa gen pwoblèm, merci beaucoup. Dakò Annie, pòte w byen. Bye bye, merci, merci. Je t'aime très fort. Bye bye. DJ Cassie. Kijan w ye chérie? Kòman w ye mon amour? Sa se frèm fanatik mwen depi o kòmansman. Kòman w ye chérie? Anfòm chérie e ou menm? M anfòm mon amour. M pa kenbe w twòp paske m konnen gen anpil moun, anpil moun k ap ki bezwen pale avè w. E bon, sa m ka di w, ou se youn nan egzanp ke anpil nan nou jèn atis ayisyen kòm fi oubyen lòt moun ki gen mwayen ke pou nou swiv. E paske m pa kache di w sa, ou se yon egzanplè, ou se yon egzanplè pou mwen. E m renmen sa ke w fè a, m fyè avè, m ap pale a mari m nan de ou menm, n ap pale de ou menm, n ap di jan ke nou apresye, n ap gade tout videyo w yo, tout bagay sa yo ke sa w fè. E se yon egzanp li ye ta sipoze pou tout moun pran angaje tou pou yo fè sa w fè a. Paske pou w fè sa w fè a, fòk ou gen anpil kouraj, fòk ou gen anpil pasyans. Men yon sèl bagay mwen m ap di w, yon sèl bagay m ap sipliye w, toujou sonje mete Bondye nimewo 1 nan lavi w nan tout sa ke w ap fè. Trè, trè, trè enpòtan cheri. Trè enpòtan. M ap priye pou ou, m ap toujou la pou ou. Kèlkeswa sa ke w ta, èd ou ta bezwen nan men m pou m ede w avè l lan, m ap la pou ou, m ap fè l, m ap kanpe avè w. Nou ede m kounya, se ede m avèk peyi a, ede m avèk kanal la, se sa ki pi enpòtan pou mwen, se sa k fè mwen gen de mayo, de kepi ke mwen fè e ke ki pral an vant dè jedi maten, tout bagay yo ap monte sou sit yo jedi si Dye ve. M pral lage link lan aswè a pou tout moun kapab kòmanse pre-order, mwen mande pou tout moun achte mayo, achte kepi paske se kòb sa m pral itilize pou m kapab ale al nan komite yo, al chita avèk ti mesye agwonòm yo. M gentan fè yon reyinyon avè yo, se mwen y ap tann. Timoun peyi a gen anpil potansyèl, gen tè, gen dlo, gen travay nou ka fè. Nou menm antanke jèn ki nan dyaspora, se pou nou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou ede peyi sa soti kote l soti, kote l ye a. E gen anpil moun ki renmen w, anpil moun ki tande w DJ Cassy, m panse travay pa w la ou ka fè l. Ou pa oblije Ayiti pou fè l. Kote w ye a w ka fè l. Annik mande moun yo, mande timoun ki Ayiti yo, mete men ansanm, travay kote w ye, netwaye zòn nou. Pa tann se leta ki pou fè anyen pou nou. Pil fatra, netwaye lakay nou, lakay nou, lari a se vizaj nou, se peyi nou, netwaye, prepare pou n kapab genyen Ayiti ke nou tout reve a. Non, yeah, ou gen rezon, paske menm si ke ou pa ka ede finansyèman, m panse ke gen anpil lòt bagay, mwayen, e kòmsi yon mo dekourajman, motivasyon, motive moun yo, you know, bay moun yo ide, zide ke yo ka fè, kòmanse fè nan zòn yo. Tout moun met ansanm, bon nou tout isi, bò isi an tou, si nou tout ka met ansanm, nou ede zòn nou, kèlkeswa si ou chwazi zòn ou tou, ou vle ede, pou yo ede, you know, pou yo ede, kèlkeswa mwayen ke w kapab lan. So, mwen menm m pa gen pwoblèm, mwen, m gen platfòm nan la, so, mwen di tout moun byenveni, m pa gen anyen m ap fè kòmsi pou m di yo, Annie, fòk ou peye m, wi, non, m pa konsa, m pa ladann, so, m ap la, kèlkeswa jan mwayen an, lè w sòti mayo kepi yo, yo available, fè m konnen. So, mwen menm, mwen ka fè moun yo konnen, m ka share paj lan, fè tout moun konnen, epi pou yo achte l, pou yo sipòte. So, m vle fè tout moun konnen, merci mon amour. M vle fè tout moun konnen ke le 28 octobre, m ap nan Pompano Beach, mwen gen yon chita pale m ap fè avèk tout jèn yo. Se yon business summit li ye. Kote ke m ap rankontre avèk tout jèn, tout moun, tout entreprenè ki ta renmen rankontre, vin pale de biznis. M ap genyen moun k ap la avèk mwen ki pou ede w si kredi w gate. Gen moun k ap la pou prete nou lajan pou n kapab ouvè biznis. Nou bezwen pou n kòmanse pran peyi a an chaj, pou n kòmanse chèche lajan mete nan pòch nou pou n voye ede lakay. Nimewo telefòn nan se 888 510 46 26, 888 510 46 26, 888 510 46 26. Rele nou pou nou kapab rankontre le 28 oktòb nan Pompano Beach. Si w pa ka vini tou, ou ka pran l online. Still rele 888 510 46 26, ou kapab pran li online avèk nou. Lè m ap pale, m renmen fèmen zye m. Moun yo ap di m ouvè zye m. Se yon bagay ki lakay mwen, matant mwen konsa tou. Lè m ap pale, m fèmen zye m. E kòmsi pou m antre nan mwen menm pou m pale. Yeah, m konn fè menm bagay la pafwa.